Message à la nation. Pèp ayisyen, tande! Atansyon, pa kapon. Kowonaviris ou Kovid 19, se pa yon pwopagann pou pa di w pa t konnen. Se yon maladi ki touche tout kontinan nan mond lan e ki deja touye anpil moun. Li se yon maladi enfektyez ki manifeste souvan pa tous sèk, fyèv, fatig, pwoblèm respiratwa, nen w k ap koule dlo detanzantan e pafwa li ba w dyare. Pou w pa pran nan maladi sa, men kijan w dwe pwoteje tèt ou paske l pa yon fatalite e nou tout ka evite. Lave men w souvan ak savon e dlo trete pandan 20 segond. Evite manyen bouch ou, nen w ak zye w. Bay tout moun de pa distans yo. Estène nan kout ponyèt ou. Pa bay e pa pran lanmen. Pa bay moun akolad, pa bo ak moun. Dezenfekte detanzantan tout sa w manyen. Rete lakay ou, evite soti san bezwen. Si w ta gen yon ijans pou soti, mete kach nen. Toujou swiv e respekte tout konsèy otorite sanitè yo. Konsa, nou p ap pran nan kowonaviris e nou p ap bay. Se te yon mesaj òganizasyon Ede Timoun, Louko Production, Haïti Célébrité Magazine ak sipò Bleu d'Amour Hotel, Doktè Esther Ardouin Luchol, Magja Production, Ekilib 509, Collège Mixte Sorbonne ak radyo w ap tande spot sa. Ann pote kole pou n di aba kowonaviris!